La ankò. Ok. Moun ki pa konnen m yo, non m se Jean Baptiste Mikeina, mwen gen 22 an, m ap viv Los Angeles, California. Mami. Nou tande m byen kounya? Ok, timoun. Nou pral kòmanse paske li gentan 9 è 20. Gen anpil moun la ki gentan ap dòmi, so se sa k fè gen moun ki pa la. Men, timoun, ban m di nou. Non, oh my gosh. Ok. Nou wè m byen? Ok. Ban m di nou kijan mwen fè rankontre biznis lan, timoun. Se pandan mwen te sou TikTok epi m t ap gade videyo, epi m wè yon ti dam ki rele Victoria, Maria Victoria Lopez, epi, so, epi mwen te poze li kesyon, mwen te mande li enfòmasyon de kijan, paske m te wè l ap fè reklam, epi m te wè l t ap pwomote bagay sa yo, m di oh, m di oh. Epi m di ti dam nan konsa, m ta renmen konnen sou kisa biznis ou an baze, kijan ou fè biznis ou an. Men li menm li te di m konsa, lè m te mande li, paske gen, ou konn rankontre yon moun sou TikTok, epi ou pa fè l konfyans, pa vre? Pa gen okenn moun k ap nik pale yon moun a yon jou, epi pou l pran kòb li pou l voye l bay moun nan. Hein? Di m non, konbyen moun la ki viktim de bagay sa? Di m non, konbyen nan nou la ki viktim de bagay sa? Voye 7 7 7 7 anba mesaj la. Voye 7 7, m ap tann 7 7 nou timoun. Pou m wè konbyen nan nou la ki viktim nan bagay sa la, si nou pa viktim ladan oubyen si nou poko pase eksperyans sa. So, apre sa timoun, lè li fin pale ansanm avèk mwen, lè li fin pale ansanm avè m, m potko vle antre. Poukisa? Paske m pa t rekonèt li, m pa t konnen ni an pent ni an penti, m pa t ap janm pran kòb mwen pou m lage l nan men l. So, apre sa timoun, mwen te vin deside antre nan biznis lan pandan mwen te gwo vant. Paske m te gwo vant, m pa t ko lakay mwen, m pa t ko lakay mwen, m pa t gen lajan, so m t ap travay, se kòmsi m pa t ap travay, paske lè m travay, lajan pa janm ase. Nou konprann? Lajan an pa janm ase kounyela. Kounyela m te deside m antre nan biznis lan paske m te di, pito m envèti, m envèti yon kòb, e pi devan ki ka ban m plis, oubyen tou, konsa tou ti dam nan te gen dwa pran kòb la tou, pa vre? So, apre sa timoun, apre sa timoun, lè m fin voye kòb lan ba li, yo voye tout bagay mwen ban mwen, se lè sa m ap rann mwen kont ke se te pi bon desizyon mwen te pran nan vi mwen, paske m te deside envèti kòb sa. Paske jounen jodi a, m ka di ou ke jodi a, mwen la, m chita dèyè ekran telefòn sa, m ap pale ansanm avèk ou. So, antrepriz sa, so, li ba ou, li bay yon moun, kisa li bay yon moun plis? Li fè w konnen ki moun ou ye. Ou konprann? Si ou menm ou poko konn ki moun ou ye, antre nan MV Senjou pou w ka konn ki moun ou ye. Paske lè w antre nan MV Senjou, so, lè w antre nan MV Senjou, se yon lòt bagay. So, MV Senjou, kisa li ye? MV Senjou se sante ansanm avèk richès, timoun. Li se sante ansanm avèk richès. Sa vle di ou pa bezwen soti deyò pou w jwenn richès. Ou konprann? Ou pa bezwen soti deyò tou pou w jwenn sante. Sa vle di, anndan MV Senjou, nou genyen tout bagay pou ou. Ok? M pral kòmanse ansanm avèk nou. Ok? Nou genyen tablo sa, timoun. Ki se, ki pati, mwen renmen konsa m di l, ki pati, nan ki pati ou ye? Èske ou se yon moun k ap travay, depi w pa al travay, lè yo voye chèk la pou ou, se yon bouda monnen yo voye ba ou? Oubyen tou, si w se yon moun ki gen yon biznis, se kòb nan pòch ou w ap mete, so ou pa janm wè benefis biznis lan, oubyen depi w pa ouvè, biznis lan pa fè kòb. Nou voye 7 7 7 anba mesaj la pou mwen, timoun. So, apre sa, pati ki genyen ankò, èske ou se yon moun, ok, kesyon m ta renmen poze nou la, èske si Amazon, lè l t ap fonde, li te di w konsa, li ta pral fè, li ta pral nan nivo sa li ye a, èske si yo te di w konsa pou te mete 20 dola ladan, èske w pa t ap mete l? Hein? Nou voye 777 anba mesaj la mwen. Pou m konnen si nou pa t ap mete 20 dola nan Amazon, ke jounen jodi a li t ap ba nou dè milya dola, hein? So, anben timoun, nan sa la, ou menm nan ki pati ou ye? Èske ou se yon moun ki an chomaj? Oubyen èske ou se yon moun ki pa gen yon goud nan men w, w ap chache yon kote pou mete de grenn jou, de grenn jou travay? Oubyen èske ou vini nan peyi a la, ou pa wè moute, ou pa wè desann? Bueno. Apre sa, timoun, nou genyen de mesye sa yo, ki se yo menm ki fonde antrepriz la. So, de mesye sa yo, yo fonde antrepriz la, ki se David Imonitie ansanm avèk Ivan Tapia. David Imonitie ansanm avèk Ivan Tapia, yo gen 18 an nan domèn sa. Ok? Yo gen 18 an nan domèn sa. Se pa kounye a y ap parèt, nou konprann? Se pa kounye a y ap parèt, se pa kounye a la, epi ou wè y ap parèt pou y ap vin di konsa pou vin kòmanse biznis. Non, moun sa yo la, yo te gentan la deja. Ok? So, sa vle di, konbyen kòb moun sa yo gentan fè? Yo gentan fè 140 milyon dola nan domèn nan. Sa vle di, moun sa yo gen lajan. Se pa lajan yo bezwen. Ou konprann? Se pa lajan yo bezwen pou yo vin rich sou tèt ou. Non. Apre sa, nou genyen tout platfòm sa yo, platfòm sa yo ki se teknoloji, metaverso, nou gen bienes raíces, transpò, edikasyon. So, nan MV Senjou, ou jwenn tout bagay. Sa vle di, nan MV Senjou, si w pa t fini lekòl, si w pa t fini lekòl, ou pa gen metye, w ap gen metye. Poukisa? Paske nan MV Senjou, nou gen platafòm dijital, nou gen platafòm dijital, paske platafòm nan se dijital li ye, ou konprann? Se dijital li ye, tout sa w bezwen w ap jwenn li dijital, ou konprann? Dijital w ap jwenn yo. Nou konprann timoun? Èske nou konprann mwen? Voye 7 7 7 anba mesaj la si nou konprann mwen, si nou tande mwen. So, lè yo voye kou yo ba nou, se konsa n ap wè kou yo vini nan telefòn nou. Nou konprann? Se konsa n ap wè yo parèt nan telefòn nan. Ok? Apre sa, timoun, nou gen platfòm sa yo. Ki se byen, ki se Metaverso, Airbnb, Finans, ansanm avèk Turo. Turo, nou gen Metaverso an, ki se yon bagay ou ka fè l nan telefòn ou. Èske pa gen moun la ki renmen jwe jwèt nan telefòn nou? Èske pa gen moun la ki renmen gade videyo sou TikTok, oubyen ou renmen ap pase dwèt ou sou Facebook? Hein? Nou voye 7 7 7 anba mesaj la, timoun. N ap wè kote pou nou voye 7 7 la nan mesaj la, ok? So, èske pa gen nan nou la ki ta renmen fè kòb ansanm avèk telefòn ki nan men nou an? So, timoun, ban m di nou, metaverso an, ou gen opòtinite nan metaverso a pou kreye pwòp figi pa w. Ou konprann, pwòp figi pa w. E sa fè m byen kontan ke nan MV Senjou, nou gentan gen wobo. Wi, nou gentan gen wobo, se sa k fè ou wè m ap prezante nou biznis lan. Paske m konnen gen anpil Ayisyen ki gen kiryozite. Non, konbyen nan nou la ki gen kiryozite pou nou ta wè yon wobo? Hein, timoun? Nou voye 7 7 anba mesaj la. So, ansanm avèk metaverso an, ou kapab fè kòb ansanm avè l. Paske se sèlman w ap gade videyo oubyen w ap fè lòt bagay ladan l, ok? Apre sa, nou gen Airbnb an. So, Airbnb an, m tèlman renmen l, timoun, paske nou gen plizyè fason pou nou fè kòb anndan Airbnb. Airbnb an, ou gen dwa fè kòb sèlman paske ou gen talan. Nou konprann? Konbyen moun la ki gen yon talan la, ki konn chante, ki konn danse, ki ka fè yon bon gid, hein? Nou voye 7 7 anba mesaj la mwen, timoun. So, si w ka fè yon bon gid, Airbnb ap peye w pou sa sèlman. Ou konprann? Nan Airbnb an, ou gen dwa pa gen kay. Ou gen dwa pa gen kay, epi w ap fè kòb a kay ki pa pou ou. Èske sa pa vrèman, vrèman ra, hein, timoun? Li vrèman ra pou yon moun ap fè kòb ansanm avèk kay ki pa pou li. So, anben, nan Airbnb ou gen opòtinite sa pou fè kòb ansanm avèk kay ki pa pou ou. So, apre sa nou gen yon lòt fason ankò, ou fè kòb nan Airbnb, se kòmsi ou refere yon moun Airbnb, epi tou li menm, ou ba li link ou an, moun sa lwe yon kay. Se kòmsi ou menm ou p ap vwayaje, men ou gen yon moun la ki di konsa, ah, m pral Las Vegas jodi an, men m poko gen kote pou m desann. So, kounye la ou menm ou di konsa, oh, m gen link Airbnb m nan, m ap prete w li. M ap voye l ba ou. Pa vre, nan bon jan ayisyen. M ap voye l ba ou, w al chache kay la sou li pou lwe li. Ou konprann? Epi moun nan fè sa, li lwe li, epi kòb ou vin jwenn ou. Ou konprann? Se konsa, timoun. Konbyen moun la k ta renmen fè kòb ansanm avèk Airbnb? Nou voye 7 7 7 anba mesaj la. So, nou prale pou Turo an, timoun. Turo a, se moun k ap fè kòb ansanm avèk machin ki pa pou yo. Se menm jan ou gen dwa fè yon travay epi ou gen yon machin, paske ou pral fè 8 èdtan travay, ou mete machin nan pakin yon kote. Ou gen dwa lwe machin nan pou 8 èdtan sa nan avèk yon moun, epi moun nan, e kòmsi machin nan ap pote lajan ba ou, ou konprann? Ou pa fè anyen, men machin ou ap pote lajan ba ou, ou konprann? E, men avantaj ki genyen, si machin nan, si moun nan fè machin nan yon bagay, si moun nan fè machin nan yon bagay, l ap dedomaje w, ok? Nou genyen avantaj sa. Sa vle di, si moun nan kraze machin nan, si l frape machin nan, oubyen aksidan, si l fè aksidan, so, l ap dedomaje w pou sa, ok? Paske, mami. Ok, ok. Mezanmi mwen timoun. Tou de vle chita, ok? Nou vire, nou vire. Ok. Ok, nou wè m byen timoun, nou tande m byen tou? Amen. Nou voye 7, 7, 7 si nou tande m byen, si nou wè m byen, ok? Apre sa, timoun, nou genyen finans lan. Konbyen moun la, lè li touche, li pa wè kòb la, li pa wè sa l fè ansanm avèk kòb la, paske li te gentan dwe dèt, li te gentan achte kredi, hein? Konbyen moun la ki pa wè sa li fè ak kòb li lè li touche? So, si w pa wè sa ou fè ak kòb ou lè ou touche, ou bezwen finans. Ou bezwen gen aplikasyon finans lan, timoun, pou nou ka konn kijan pou nou jere finans nou. Ok, n ap avanse, timoun. Oh my gosh. Ok. Pati salud lan. Men pati sante a nou genyen nan Airbnb. Nou genyen spray sublingual sa yo. Nou genyen spray sublingual sa yo, ou mete yo anba lang ou. So, nou pa gen pwodui ou pral blende, ni ou pral pase nan paswa, oubyen ou pral pran bout gòm pou moulen. Non. Nou genyen flit nou menm. Ou flite l 3 fwa anba lang ou, so, ou jwenn rezilta w, ok? Ou jwenn rezilta w byen vit nan 30 minit sèlman. Ou santi efè pwodui an. Ok, timoun? Ok, nou gen Empowered lan, pou kisa li bon? Empowered la bon pou moun k ap fè egzèsis, moun ki lè yo leve nan dòmi, yo toujou santi kò yo ap fè yo mal, oubyen ou toujou w ap mache, ou santi w bouke, oubyen manm ou yo ap fè w mal, oubyen ou menm ki toujou gen yon doulè, ou pa konn kòman ou fè gen doulè a, Empowered la ap ede w anpil, anpil, ok? Apre sa, nou genyen Crave. Crave la, li bon pou moun ki gen gwo vant, pou moun ki renmen manje anpil. Ou menm ki pa janm di non, Crave la ap ede w anpil. Poukisa? L ap retire apeti w, paske Crave la se pou sa li la. Li retire apeti w, li fè w manje pi piti de sa w te konn manje oparavan. Apre sa, nou gen Dreaming nan. Dreaming nan, li bon pou moun ki pa ka dòmi lè aswè, paske li gen melatonin ladan l, li gen valeriana ladan l, kote ke ou ka pran, kòman ti granmoun yo konn di nou lontan, m ap fè yon ti te pou ou pou w ka dòmi. Pa vre? Konbyen moun grann yo konn fè yon ti te pou yo pou yo dòmi? Nou voye 7 7 7 anba mesaj la. Yon ti te, hein? Apre sa, nou gen Vision nan timoun, li bon pou moun ki gen pwoblèm nan zye, moun ki gen zye sèch, moun lè li pa ka wè limyè, ou konprann, moun ki pa ka wè limyè oubyen moun ki rete la nan telefòn, so ou pa janm dòmi, epi zye w rete la ap brile w, ou konprann? Ou menm tou, si w bezwen prevni kaka rat tou, ou gen dwa itilize l. Apre sa, nou genyen bifid la. Bifid la bon pou moun, so, moun ki gen grès yo. Ou menm ki gen gwo pil grès dèyè do w yo, grès bò kòt ou, men gwosè bout grès yo. So, ou gen dwa itilize bifid lan, l ap bon pou ou. Apre sa, nou gen Forever Young nan. Forever Young nan, li bon pou moun ki pa ka, moun ki genyen, kòman dirèj, moun ki genyen varis, mak pitit, po plise. So, ou bezwen Forever Young nan. L ap retire mak yo pou ou. Ou konprann, l ap retire mak yo pou ou, l ap fè po w vin pi poli. So, l ap fè po w vin pi bèl. Ok? Nou gen Calm nan ki se pou moun ki fè ipètansyon, ou menm ki toujou ap panse, ou menm tou ki gen strès, ou toujou strese, ou bezwen Calm nan. Ou konprann? Calm nan ap ede ou anpil, anpil. Apre sa, nou gen pwodui sa ke mwen renmen anpil, e mwen itilize li paske li gou, se yon ji li ye, timoun. Sa se yon ji li ye, gen anpil bagay ladan l. So, li rele Alife. Alife la se yon ji li ye, li fèk sòti pwodui sa, pwodui sa fèk sòti. Li rele Alife, ou bwè, ou wè ti vaz la, ti bason li genyen an, se pou mete ti ji an, avèk yon bidon dlo tou, li genyen tou. Apre sa, Alife lan li bon pou moun, li retire apeti ou, li ba w fòs, li ba w plis enèji, so, li ba w plis enèji, epi tou, li fè w toujou an mouvman tou, li fè w toujou an mouvman. Apre sa, pou sa li pi bon ankò, se pou gason ki pa ka kanpe, ou menm ki pa gen andirans, ou pa ka bay madanm ou bon sèvis. Ou konprann? So, ou menm ki bezwen yon Alife, ou menm ki bezwen yon Alife, so, ekri m an prive, moun pa bezwen konn afè w, ok timoun? Moun pa bezwen konn afè nou. So, n ap jwenn Alife nou pou nou bay mari nou, ok? Apre sa, timoun, m pral kite pati sa, paske pati sa se mesye Yarel Martinez k ap prezante nou pati sa, pati kripto a avèk forex lan. Se li menm ki pral prezante nou pati sa. Ok? So, apre sa, ou menm ki gen kesyon, ou mèt tou pwofite poze kesyon yo pou nou ka reponn kesyon yo pou ou avèk tout dout ou genyen. Buenas tardes, mi líder, te dejo el paso. Ok, ok, excelente, excelente. ¿Cómo están? ¿Cómo están, mi gente? Espero que se encuentren súper, súper bien. Aquí Yarel Martínez, un gusto conocerles. Buenas tardes, mi gente. Ok, está diciendo, l ap di kon, li salye nou, m pa konnen si nou tout konprann espanyòl. Si nou pa konprann espanyòl, voye mesaj anba a pou mwen, pou m ka kontinye tradui pou nou, ok? ¿Sí, sí entienden español ellos? No sé, los estoy preguntando si entienden. Ah, ¿me entienden? ¿Me entienden en español? A ver, póngame ahí. ¿O no? Yo creo que no. No, yo creo que no. Ok, timoun. Li salye nou, ay, hay uno que sí sabe. Hay uno que sí. Bueno. Ok, pou tout lòt moun ki pa konprann yo, li salye nou. Li kontan pou li la ansanm avèk nou jodi a, ok? Sigue. Ok, ok, perfecto. Entonces, nada, mi gente, directo al grano. Mi nombre es Yarel Martínez. Yo quiero que ustedes de verdad se sientan súper bien de que mi Keina los está invitando a esta oportunidad, porque realmente solo el 1% de la población mundial conoce esta información. Li di konsa, li vrèman kontan, non li se lidè Yarel Martinez. So, li vrèman kontan pou li la ansanm avèk ou. Apre sa, li di konsa ke se yon bon opòtinite ke mwen menm m ap prezante nou. N ap tande m timoun, voye 777 anba mesaj la si nou konprann. Ok? Sigamos, líder. Bueno, yo vivo en República Dominicana actualmente, tengo 24 años de edad, vengo de una familia donde, gracias a Dios, nosotros teníamos alimento en la mesa, pero teníamos muchos problemas económicos y muchísimas deudas. Ok. Li di konsa li vini nan yon fanmi ki pa t tèlman gen lajan, ni tou ki pa t pòv, ki pa t pòv. Men, li te gen chans pou l te jwenn opòtinite sa ki vrèman ede li anpil. Sigamos, Silvio. Y bueno, y la cosa es que a medida que yo iba creciendo, me repetía muchas frases acerca del dinero. No, que el dinero es difícil de conseguir. No, que tú crees que yo me lo gano fácil. Y todas esas ideas me hacían pensar que ganar dinero era muy difícil. Li di lè l t ap grandi, li te panse ke lajan te mal pou l te jwenn, ou konprann? Paske bagay yo pa t fasil pou li ditou. Sigamos. Y bueno, la cosa es que nosotros conocimos esta información y nosotros pasamos de básicamente andar siempre, aquí le llamamos motoconcho, voladora, metro, o sea, siempre en transporte público, no teníamos dinero nunca en los bolsillos. Al día de hoy, entre yo y mi hermano, nosotros habernos ganado casi 400,000 dólares. My God. Ok. Li di konsa, lajan pa t fasil pou li, ok? Lajan pa t fasil pou li, men jounen jodi an, li fè 400,000 dola, li kasi, ok? E kòman moun yo di a, prèske fè 400,000 dola nan antrepriz la, ok? Timoun, nou konprann mwen? Nou voye 777 anba mesaj la si nou konprann sa m ap di nou an. Ok. Entonces, ¿qué pasa? Si una persona como yo, que no tengo carrera universitaria, mi hermano tampoco tiene carrera universitaria, no sé quién de aquí ha escuchado que si tú no tienes carrera, tú no eres nadie en la vida, tú eres un insecto, tú no sirves, yo he escuchado cosas horribles. ¿Quién ha escuchado eso? Si una persona como yo, sin carrera, pudo lograr eso, 100% tú también lo puedes hacer. Ok. Li di konsa, èske nou konnen, gen moun ki toujou di depi w pa gen yon ka, depi w pa fini inivèsite, ou pa aprann yon bagay, ou p ap janm anyen nan vi w. Konbyen moun la yo di nou sa deja, en? Konbyen moun la yo di nou sa deja? Ke depi nou pa fini lekòl, nou pa aprann yon bagay, nou p ap janm anyen nan vi nou. Paske li menm jounen jodi a, se pa sa li wè. Ok? Sigamos, líder. Bien, entonces yo le voy a hablar la otra parte de la información bien, bien breve para que ustedes vean cómo ustedes se pueden beneficiar de este proyecto, al igual como lo estamos haciendo más de 30,000 personas actualmente. Ok. Li di nou li pral pale nou de kòman nou ka fè kòb nan moman an, paske gen anpil moun, anpil, anpil moun ka fè kòb ansanm avèk bagay sa. El mercado de Forex es simplemente el mercado que más dinero mueve en el mundo. De seguro habrán escuchado algunas palabras como inversiones, Bitcoin, trading, Ethereum, Forex anteriormente. De seguro la han escuchado. Todo esto tiene que ver con los mercados financieros. Li di nou èske nou tande pale de Forex, paske mache sa se li menm ki move anpil lajan nan moman la. So, èske nou tande pale de Bitcoins, kòman, Bitcoins ansanm avèk crypto, so, si nou tande pale de envèsyon tou, kòman pou nou envèti. Nou voye 777 anba mesaj la si nou pa konn tande pale de bagay sa yo. Lo importante que tienes que saber de este mercado es que esto es una profesión, así como puedes estudiar ser doctor, puedes estudiar ser abogado, puedes estudiar una carrera universitaria, tú ser un trader, ser un inversionista y sacarle dinero, 100 dólares al día, 50 dólares al día a este mercado es una profesión y te puede tomar años. Sa ou dwe konnen ke mache sa, li se yon pwofesyon, se yon bagay ou aprann li ye. Ou konprann? Sa vle di li gen dwa pran 3 zan, 2 zan, oubyen 1 an tou. Paske gen moun ki fèk vini ladan, yo fè kòb ladan, ou konprann timoun? Apre sa, li di nou konsa, ke nan mache sa, so, ou pa pran, kòmsi ou pa nik vini epi, comment dirais-je, ou nik vini, epi pou w ap fè kòb, so, paske e kòmsi se lekòl ou t ale, w ap aprann, ou konprann? Nou konprann mwen, timoun? Ok. Entonces, la idea de nuestra empresa, la idea de nuestra academia es que en lo que tú vas aprendiendo esta profesión no te va a tomar años, te va a tomar un año, tú aprenderlo a hacerlo por ti mismo. Al segundo día, o sea, en 2 días, a partir de hoy, puedes estar ganando dinero. Ok. Li di konsa ke Ou kapab fè kòb ladan. Ou konprann? Ou kapab fè kòb ladan kòmsi ou antre jodi an, ou fè kòb ladan demen. Ou konprann? Paske se aprann w ap aprann. Ou konprann? Se aprann w ap aprann, paske depi w gen yon moun k ap montre w kisa pou fè, bagay la p ap menm jan an. Nou konprann, timoun? Bien, ahora vas a aprender a través de nuestra academia llamada FL2, donde vas a aprender distintos niveles de educación financiera, nivel básico, intermedio y avanzado, a través de una aplicación. Ok. Ou pral aprann atravè aplikasyon sa ki se FL2, ki se FL2. So, ou pral aprann de aplikasyon sa. Paske Ahora, en nuestra aplicación, ¿qué vas a ver? Primero, lo más importante, educación. Vas a ver educación, videos donde puedes ver de qué trata todo el proyecto. Actualmente los videos están en inglés y en español, pero siéndote sincero, no tienes que saber, no, lo importante es que aprendas, obviamente, pero lo más importante de todo es que te van a llegar ideas educativas, las cuales puedes copiar y pegar y ganar dinero todos los días. Ok. Sa ou dwe konnen, se ke e aprann ou pral aprann nan, lè w ouvè aplikasyon, w ap jwenn videyo k ap montre w kisa pou w fè nan aplikasyon. Ahora, en esta aplicación, ¿qué es lo que va a pasar? Es como si tú tienes una persona que te está diciendo los números de la lotería todos los días y tú básicamente los vas a jugar para que me vayas entendiendo. O sea, es como si alguien te dice, hey, juega el 15 con el 02 hoy que va a salir esta noche en la lotería. Y esa persona tiene mucha experiencia y tú al llevarte de esa persona, con esa información puedes hacer dinero. Ok. Li di konsa, se kòmsi se bòlèt, ok? Egzanp la, se kòmsi se bòlèt w ap jwe, men ou gon moun k ap fè rèv la pou ou, konprann? Se kòmsi ou gon moun k ap fè rèv, men ki boul ki pral sòti, men kòman pou jwe bòlèt la. Ok? Bien, ahora, en esta aplicación tienes entrenamientos en vivo, puedes hacer tus pedidos, puedes generar dinero con lo que es nuestra aplicación. Aquí tienes una oficina interna para que veas todo lo que trae nuestra empresa. Todo en una sola. Tiene 10 beneficios en uno solo. Todo en una app. Nan aplikasyon sa, ou gen 10 bagay anndan yon sèl aplikasyon. Sa vle di avantaj sa ou genyen, w ap jwenn live, w ap jwenn klas yo, w ap jwenn tout bagay anndan aplikasyon. Sa vle di ou pa bezwen sòti deyò pou al, ou pa menm bezwen al nan YouTube menm pou al gade kijan moun yo fè l. Non. Sa vle di anndan aplikasyon, ou gen kote pou gade enfòmasyon yo, pou gade videyo yo, ou konprann timoun? Ahora, obviamente te llega la idea educativa, pero tienes que ponerla de forma manual. Por eso a esa aplicación le llamamos el semiautomático. Ahora yo te voy a hablar de cómo, imagínate una forma de que esas ideas educativas te lleguen y a través de la inteligencia artificial se pongan en automático. No tienes que, o sea, prácticamente manos libres. Ok. Sa vle di, timoun, nou pral fè lajan ansanm avèk men nou lib, ok? Paske aplikasyon se yon semi otomatik li ye. Sa vle di se sèl dwèt ou w ap pase pou fè kòb ladan. Paske lè yo voye bagay lan ba ou, se ni kale w ap, ni kale pou al mete konbyen kòb w ap mete, men kòman ou vle mete bagay lan, epi tou voye l ale, ok? Ahora, nosotros lo hacemos a través de un algoritmo que le compramos a un fondo de inversiones de Nueva York en más de 1.4 millones de dólares. Lo que va a hacer este algoritmo es poner transacciones, poner ideas de inversión en automático en tu cuenta de inversión. Ok. So, se kòmsi se nou achte yon algorit, yon bagay so, kòman yo di algorit? So, nou achte yon rit, jan moun yo di, nou achte yon rit pou ka mete nan aplikasyon an. Sa vle di se pa nou nou pral itilize pou ka fè kòb ansanm avè l. Lo más importante de todo es que siempre tienes control de tu dinero. Repito, siempre tienes control de tu dinero, no nos tienes que dar tu dinero a nosotros, nada que ver con eso. Tú básicamente lo que pagas es acceso a un año completo de ese sistema automático y eso te va a generar de un 8 a un 10% mensual de retorno. Sa ki pi enpòtan, se ke nou pa gen lajan. Lajan pa nan men nou, nou pa konn anyen de lajan. Se ou menm k ap k ap jere kòb ou. Konprann? Paske se ou menm k ap mete l nan aplikasyon pou jere kòb la. Paske kòb la pa nan men nou. Ok? Ok. Ahora, aquí vemos algunos resultados. Esto que ven aquí son algunos resultados. Hay días que se gana, hay días que se pierde. Más o menos de cada 10 entradas, gana 5 y pierde 5. Pero lo importante es que a final de mes, lo más probable es que salga en positivo y obviamente generes dinero. Ok. Sa se rezilta, sa se rezilta ke aplikasyon an bay, ok, timoun? Sa vle di si gen 5 pèdi, nan fen mwa, n ap jwenn tout rezilta kòb nou, sa vle di gen plis genyen ke pèdi. Byen gade pou nou wè, n ap wè kòman gen yon 6 ou 5 pèdi ki genyen. Ou konprann? Aquí vemos algunos resultados de personas que le está funcionando bastante bien este proyecto. Ella es Betsaida Martínez, esa era ella antes, después ahora del proyecto. Y Betsaida en una semana se ha podido ganar más de 1.500 dólares trabajando con nosotros, sin experiencia previa. Ti dam sa rele Betsaida Martinez, li fè plis ke 1500, 1500 dola nan biznis sa. Nou konprann, timoun? So, paske li menm, sa. Ah, sí. Dale, dale. Si. Sa vle di, Betsaida Martinez li menm, timoun, li menm, li se yon ti dam ki renmen travay, men lè l t ap kòmanse, timoun, li pa t gen anyen, ok? Men jounen jodi an, alèd de biznis sa, li te deside antreprann nan, so jounen jodi an, li ka fè kòb sa, ok? Ahora, este soy yo. Antes, como le digo, yo no vengo de familia rica, nada que ver con eso. Aquí estamos nosotros. No era fácil realmente, no lo teníamos para nada fácil. El día de hoy hemos viajado más de ocho veces a México, cuatro veces a Estados Unidos, hemos visitado la NASA, hemos ido literalmente a los mejores hoteles del mundo, gracias a Dios, Baja California. Y aquí vemos también un cheque, lo hago para inspirar, de unos 3.188 dólares en una sola semana. 1100, 800, ok. So, li di konsa ke li menm, li pa vini nan yon fanmi ki rich. So, li pa vini nan yon fanmi ki rich, so, se leve l te leve, li te jwenn manman l t ap bat bè, men jounen jodi an, li kapab fè kòb sa n ap gade nan foto an. Ok? Nou, li ka fè kòb sa. Si l ka fè kòb sa, ou menm tou ou ka fè l tou, pa vre? Nou voye 777 anba mesaj la pou mwen. Si nou tande, si nou konprann, ok? Konbyen moun la ki enspire la? Paske jounen jodi an, si li menm, li ka fè kòb sa, ou menm pouki w pa ka reve tou, ou ka reve, pa vre? Sí. Bien, aquí está mi hermano Kael Martínez. Kael tampoco tenía experiencia previa. El día de hoy se compró un carrito bien bonito, un Chevrolet Camaro. Las cosas obviamente son bien diferentes. Aquí está un cheque de Kael que en una semana se ha podido ganar más de 4.000 dólares. Nan yon semèn, mesye, frè l la fè 400.000 dólares. Ok? Li fè 400 000 dola. Nou tande, timoun? So, ou menm ki la jounen jodi an. So, mwen vrèman kontan, m vrèman kontan paske m gen opòtinite pou m tradui pou li. Ou konprann? M gen opòtinite pou m tradui pou li paske mwen wè rezilta li. Se pa bagay mwen te konsa. Non. So, se bagay, se eksperyans vécu. Se eksperyans vécu n ap wè la. Se moun ki pase de anyen ditou. Se kòmsi li pa t gen ni pou l manje, ni pou l bwè. Oubyen, se kòmsi ou menm ki gen timoun, ou konprann? Ou menm ki gen timoun, w ap travay, oubyen, a vle di li menm, menm travay li pa t ap travay. Ou konprann? Menm travay li pa t ap travay. Men yo ba li de biznis lan, li deside kòmanse. Nou konprann? Li deside kòmanse, e jounen jodi an nou ka wè chèk li. So, nou ka wè chèk li. Ok, aquí tenemos al señor Joel Mariano. Él era ingeniero civil de profesión, él es más adulto, 16 años trabajando para el gobierno. Y yo siento que hay mucha gente que a veces está así, tiene un empleo y cree que el empleo es como una herencia. Pero a él, el día después del Día del Trabajador, lo llamaron y le dijeron: "Usted está cancelado". Pero cuando eso pasó, ya él estaba viviendo los negocios por internet Y el día de hoy, el señor Joel Mariano, en una semana, se ha podido ganar más de 5.800 dólares. Mesye a fè 5800 dola. Nou tande, 5800 dola li fè. E poukisa, e kijan li te fè fè kòb sa? Lè li t ap travay, yo rele li aprè jou ferye e pou travay, so yo revoke li. Lè yo revoke li, kounye la li vin ap fè biznis anliy. Tande, li vin ap fè biznis anliy, kounye a se sa k fè li te ka fè kòb sa. Nou tande, timoun? Sigamos. Ok, ahora, ¿por qué iniciar un negocio con nosotros? Antes de yo decirte cómo tú puedes iniciar, qué tú tienes que hacer para arrancar con nosotros, tienes que entender que tú pones un negocio, no sé ustedes, pero por ejemplo, aquí en Dominicana, tú pones un negocio de tienda de celulares, se te van mínimo unos 15.000 dólares y no vas a ganarte el primer mes, ni en 2 meses, ni en 3 meses, ni en 6 meses, lo que invertiste. Poukisa ou dwe kòmanse biznis ansanm avèk nou? Si w mete yon biznis telefòn nan moman an la, fò w ta mete 15 000 dola. Fò w ta mete 15 000 dola e premye mwa ou pa t ap fè kòb ou envèti an. Dezyèm mwa ou pa t ap fè kòb ou envèti an. Sigamos. Ahora bien, ¿qué pasa? Ya tú has escuchado las cantidades de dinero que se puede generar en este negocio y si te fijas, si decimos que costara 10.000 dólares, yo personalmente creo que los vale al 100%, pero no te preocupes. El precio máximo para tú iniciar aquí no son 10.000 dólares. Kisa w panse? Èske w panse ke pou kòmanse, ou ta dwe gen 10 000 dola pou ta kòmanse ansanm avèk nou? Nou voye 7 7 7 7 7 anba mesaj la pou nou wè si w ap tande. Ok, timoun? Ahora, ¿cuál es lo máximo que tú puedes pagar para tú ser parte de nosotros? 1.200 dólares. 1.200 dólares es el paquete Premier, es el paquete que nosotros más recomendamos para tú iniciar en este proyecto, es el paquete más completo de todos. Ahí tú tienes la parte del producto, tienes la parte del trading, tienes una comunidad privada. Oye, mi Keina, y ahí tú les lees los beneficios que están aquí, ok. Comunidad privada, sistema de crecimiento personal, posibilidad de ser embajador, academia de trading, sesiones en vivo, mentorías privadas con multimillonarios y el porcentaje máximo de comisión también. Ok, timoun. Premye package lan nou gen, li se 1199 dola. Ok? Nou gen akademi ladan, nou gen klas prive ladan, nou gen sistèm pèsonèl, nou gen sistèm pèsonèl ladan. So, apre sa, nou gen akademi, nou gen klas training nan. Apre sa, nou gen sesyon, nou gen, kòmsi nou gen live pou ka wè, pou yo ka pale ansanm avèk tou. Apre sa, nou gen moun k ap pale ansanm avè w, men kijan pou dwe ye, men kòman, men kisa pou fè. Nou gen yon plan nou ba ou tou lè w fèk kòmanse pou ka fè premye 1500 dola w. Nou tande? Ok. Apre sa, nou gen esansyèl la, ki genyen 27 spray ladan. So, apre sa, nou genyen sistèm crecimiento a, sa vle di nou ba ou konsèy, nou pale ansanm avè w, nou ba w klas pou ka konnen kisa pou fè, kòman ou dwe panse, ou konprann? Paske gen moun ki toujou ap panse mal, ou konprann? Yo pa janm ka avanse, paske depi w ap panse mal, ou p ap janm ka avanse, ou konprann? Apre sa, nou gen klas, nou fè live toujou, pou kapab wè kijan pou itilize aplikasyon yo. Sigamos, líder. Sí, entonces tenemos ese paquete que es el más completo. Todos ellos incluyen una mensualidad de 150 dólares para tú seguir utilizando lo que es la aplicación. Ahora tenemos un paquete un poco más básico, no tienes tantos beneficios, pero igual te puedes unir, que es el paquete esencial, el cual ahí tienes la parte de academias, comunidad privada, sistema de crecimiento personal y la academia de trading por 600 dólares. Wi, timoun, pou 600 dola, ou gen akademi an, epi ou gen anpil lòt fonksyon ankò. Ou konprann? A vle di yo menm ba ou spray ankò ladan tou, pou si ou menm ou vle itilize, oubyen si ou ta vle vann tou, nou ba ou yon paj web tou, pou ka voye moun achte tou si w vle, ou konprann? Nou poze kesyon si nou gen kesyon, ok? Pou m ka tou poze kesyon yo pou nou, pou li ka fè nou repons, ok? Sigamos. Ah, ok, ahora bien, esa es la parte de para tú entrar al negocio. Ahora, si tú obviamente eres alguien que no tienes quizá mucho tiempo, a ti no te gustaría desenfocarte del proyecto que tú estás haciendo, entonces esta parte que te voy a presentar quizás puede ser para ti, donde aquí esto sí es 100% automático y este es al algoritmo. Todo lo que te hablé es aparte del algoritmo. Esto que te voy a hablar ahora es el precio para el algoritmo en automático. Nou gen yon algorit, timoun. Algorit sa ki jan li ye? Se kòmsi ou, nou gen li, li otomatik. Sa, li pou moun ki konsa, ah, m pa gen tan, m pa gen tan, m pa ka fè anyen, non, m pa gen tan, m pa ka fè sa. Ou konprann? So, si w pa gen tan, nou gen algorit lan pou ou, kote ou ka mete kòb ou, epi tou kòb la miltipliye pou ou, ok? Nou pral pale w de pri yo. Sigamos. Para el algoritmo, por ejemplo, la inscripción son 6 meses, esa no te incluye mensualidad, serían 600 dólares, o un solo pago anual de un año. Y eso te va a generar, o sea, esa es la licencia, obviamente necesitas un capital aparte para invertir y te va a generar de un 8 a un 10% mensual. Por ende, recomendamos mínimo 2.500 dólares. Ok, timoun. Nou genyen lisans yo ki se youn pou 6 mwa, youn pou 1 an. So, sa k 6 mwa a, li se 600 dola. So, apre sa, nou gen lòt la ki se 900, nou gen li 1000 dola, nou ka di konsa, 1000 dola. Pa vre? Apre sa, kisa nou rekòmande ou pou ou ka kòmanse? Paske w ap toujou, lè w fin achte lisans lan, w ap bezwen kòb la pou envesti. Ki se, ou gen dwa mete 1500 dola oubyen 2500 dola. Se ou menm ki pral konnen avèk konbyen ou vle envesti. Men nou toujou rekòmande moun pou yo pran, pou yo kòmanse ansanm avèk 1500 dola. Ahora, hay mucha gente que a mí me dice, Yarel, a mí me fascinó ese proyecto, pero lo que pasa es que yo no tengo dinero, Yarel. ¿Qué puedo hacer si de verdad no tengo dinero? Y a mí me dijeron lo siguiente, si tú no tienes el día de hoy 600 dólares o 1.200 dólares, ¿qué hiciste los últimos 5 años de tu vida que no tienes ese dinero? Ok. Li di konsa, gen moun ki toujou di konsa, yo pa gen kòb la pou yo kòmanse. Li menm lè l t ap kòmanse tou, li te di l pa gen kòb la. Yo te di l konsa, kisa li te fè pandan 6 an sa? Kisa l t ap fè, kisa l te regle, ki fè li pa gen kòb jounen jodi an pou li ka genyen 600 dola, 1000 dola, ok? Bien, entonces, eso me hizo a mí pensar y yo dije, mira, wow, realmente, ¿qué yo he hecho todo este tiempo que no tengo ese dinero? Entonces, fue rápidamente, yo dije, mira, no tengo el dinero, pero yo lo voy a conseguir porque yo quiero tener mejores resultados. Me puse la meta y a los 3 días conseguí el dinero. Ok. Li di konsa, li pa t gen kòb la, men li te pran inisyativ li pou li te ka jwenn kòb la, pou li te ka fè enskripsyon. Ok? Ahora bien, ahora hay mucha gente que a mí me dice, Yarel, lo que pasa es que yo no tengo tiempo para eso. Y es bien sencillo. Señores, yo tengo una persona que esa persona es fisioterapeuta, está súper ocupado e inició con nosotros, por ejemplo, en la parte de la aplicación de trading, él invirtió 220 dólares y esos 220 dólares en 15 días lo tiene en 1000 dólares, dedicándole 5 a 10 minutos al día. Li gen yon moun ki se yon terapet, so, li pa gen anpil tan, 2 zèdtan sèlman, oubyen kèlke minit sèlman, li bay aplikasyon an, kounye la li gentan genyen, li gentan fè kòb ladan. Nou konprann timoun? Sí, líder. Ah, ya. Ok. Entonces, ¿qué pasa? Esa persona hizo más de 800 dólares con muy poco tiempo. Entonces, tú no necesitas tener mucho tiempo. Yarel, mira, yo te voy a ser sincero. Tú y Mikeina están explicando eso, pero yo todavía no entiendo nada, ni en creol, ni en español, ni en ningún idioma. Yo no estoy entendiendo absolutamente nada. No te preocupes. Tú lo único que tienes que entender son tres cosas. Ok. Li di konsa, ou gen dwa di ou pa konprann anyen, ou pa bezwen konprann anyen. Sèl sa ou bezwen konnen, Li poko di l. N ap tann. ¿Y qué es, líder? ¿Cómo? Las tres cosas. Ah, sí. Entonces, las tres cosas son, uno, que te vamos a ayudar, eso es lo primero. Dos, que hay personas como tú que no sabían absolutamente nada. Y tres, que obviamente vas a estar generando dinero. Ok. Li di konsa nimewo 1 an, ke nou menm n ap la, n ap ede w. Li di dezyèmman, mwen menm ki pa t konn anyen, ke jounen jodi a moun ka fè kòb nan biznis lan. So, apre sa, li di konsa, l ap la tou. W ap toujou jwenn nou, nou la pou nou ka ede ou a nenpòt lè, nenpòt moman, ok? Ok, entonces, fíjense, este proyecto a la vez, o sea, tú tienes un grave problema ahora. Tú tienes un grave problema porque de seguro tú tienes mucho tiempo deseando una oportunidad. Ay, yo quiero una oportunidad, quiero sacar adelante a mi familia, quiero dejar ese trabajo. Quizás tienes una meta y tú la pides y la pides y la pides. Entonces, el problema es que ya te llegó la oportunidad y la decisión de tomarlo o no está en ti. Ok. Li di, ou gen dwa t ap di ou pa t janm ka jwenn anyen pou fè, ou pa t wè ankenn opòtinite. Men jounen jodi a, nou gen opòtinite sa, nou prezante w li, se ou menm ki pou pran desizyon pou kòmanse. Ok? Ahora, nosotros, Mikeina y yo, vamos a estar haciendo un plan de acción bien riguroso y agresivo con dos personas para ayudarles a que se ganen de 1000 a 3000 dólares al mes. Si tú estás listo o lista para inscribirte y ser parte de nosotros, escríbele por privado a Mikeina para que ella te dé toda la información y también te ayude a resolver cualquier duda o pregunta que tengas. Ok. Li di konsa, mwen menm ansanm avè l nou pral fè yon plan pou tout moun ki vle kòmanse nan moman la. Si ou vle kòmanse, voye mesaj ban mwen kounye la pou mwen ka fè enskripsyon an pou ou e pou nou ka fè plan ou pou ou, pou ka kòmanse fè kòb ou. Bien, así que de mi parte eso es todo. Muy buenas noches, o bueno, si aquí son las 1 de la mañana, no sé qué horas sean allá donde estén, pero un placer de verdad que sí para mí estar aquí el día de hoy. Espero tenerlo pronto dentro del equipo y cualquier pregunta o duda que tengan, con gusto nos pueden contactar. Li di nan moman an la, li gen 1 è di maten. So, se te yon plezi pou l te ansanm avèk nou jodi an. So, ke nou byen dòmi. Bye bye. Ok, bye. Bye everyone. Bye..